secrets de la maison de Mwen boule bwa san kapòt. Se mwen pa konn sa. Avèk papa m. Hey! Pa konn bon gason li ye? Se sa k te rete a. Pa konn se bon gason li ye? Èske se bon gason li ye? Pou sa m t ap goumen an. Alò tenten mesye. Non men, m vrèman pa konprann. Èske pa konn se bon gason li ye? Ou serye nan sa w di an? Ok. So, ki, kòman w te vle m te fonksyone ak avè w? Se yon jèn timoun ou ye, w ap met kapòt? Ou pa met kapòt? Hey! Manouchka w nan tout sa k pa bon. I say sorry, li ye. W ap di ou menm lè w konn al. Ou pa konn depi w ap boule bwa frèch la, mwen sa m fè kapòt tout tan. Sa m fè kapòt tout tan. Epi m di w sa deja, sa pa biznis ou. W ap plimen papa m, ou pa met kapòt. Pa foure bouch ou ladan l. Sa pa regade w. Sa pa regade w. Èske sa regade w? Di m èske l regade w. Li te sa te regade m. Aprè nèt sa w fin ban m nan la, pa gen anyen m ka fè ankò. Ti fanm, ban m di w yon bagay. M kwè m di w sa over and over deja. Ok? Se pa mwen ki t al file papa w. Se pa mwen ki t al file papa w. Papa w te wè m sou entènèt la, li te vin file m. Li te vin file m, m asepte l, mwen renmen avè l, epi n ap viv ansanm. Renmen san kapòt. Kapòt tenten. Talè, èske kapòt la, m pa konprann. Papa m aksepte? You know what, by the way, ban m di w yon bagay. Sa k pi enpòtan se pou sa m t ap tann ou an la. Men m twouve sa vrèman dwòl pou yon jèn timoun tankou w pou w ap mache al fè maji dèyè yon moun ki avèk papa w. Ki di w sa? M twouve sa vrèman biza. Sa nouvo? De kisa w vle pale? M pa konprann. Gade rizyèz la. E sa m pa renmen avè w. Ou rizyèz, lang ou long, ou bouzen. Ban m di w yon bagay. Gon bagay w pa t janm konnen, bon sa w potko janm konnen nan mwen an, m t ap tann ou pou m te di w li. Ou wè mwen menm, m pa yon pitimi sangadò. Mwen gen fanmi, m te di papa w sa, m pa kwè l te repete w li. Mwen gen fanmi, oke? Ni ou menm, ni matant ou a, Nou met ansanm, n ap fè malfektè dèyè m. Jiskaske fanmi m sòti. Fon kanpe w! Fon kanpe w! Fanmi m sòti, yo fè konnen kay sa, se yon kay ki ante li ye, m antre ladan l nan. Yo fè m konnen avèk pye m antre ladan l, se pa avèk pye a m ap sòti. Antoulèka, madanm. Madmwazèl kanpe w. Ni ou menm, ni matant ou a, si nou ta fè yon branch cheve nan tèt mwen rache. Talè, kòm ou poko rekonèt matant mwen. Tout fanmi nou ap elimine. M pa kwè mwen menm a matant mwen ta ase gen tan a pèdi pou nou ta al fè grimas dèyè w. E dayè tou nou pa gen moun sa yo nan fanmi nou. Bon nou kòmanse l deja. Nou pa gen moun. Si ou menm ou konn w ap leve nèg nan lari a, leve nèg nan move kondisyon, nèg ki gen madanm, nèg ki nan lari an n ap leve maten midi e swa. Nou gen matlòt k ap fè mal dèyè nou, oubyen kèk vagabon nou kite nan move kondisyon ki sèvi nou pèsekisyon. Kounye a w ap vin di mwen menm matant. Kò, wi, se ou menm matant ou. Depi l renmen avè l, aprè kèk mwa damou, manzè evite m pou m ale kay paran l lè mwen te rive.